Pale de News. M ap salye peyi a, m ap salye tout moun. Depi n tande vwa sa nou konnen se gwo lwa. M tande doulè moun Wanament yo, m tande soufrans nou. Vi avèk jan dominiken antre sou teritwa ayisyen an pou vin maltirize nou pou pwòp enterè nou. Jodi a m leve, Lwa Henri Christophe moute m. Paske tout moun konnen gwo lwa k ap pale a. Mwen menm gon gwo lwa k moute nan tèt mwen la. Men lwa Henri Christophe la k moute m la wi. M ap gade sou teritwa desalinyèn nan pou dominiken jounen jodi a ap lage dwòn anlè, ap antre, vin masakre fanm ansent, timoun, granmoun sou teritwa ayisyen an. Moun Wanament, sa k ap rive nou an fè m mal anpil. Men m vle nou al konprann jis kote kriminalite leta ayisyen an rive. Vi avèk lè ap fè nou konnen moun ki mechan yo. Jodi a m kwè n ap konprann anndan peyi a kiyès ki brebi, kiyès ki lou. E mwen menm Jeff Canaran, m ap voye senpati pa m ba nou moun Wanament, wout nò a, nan non Jeff Canaran, nan non Izo, nan non Manno Vilaj. M deklare l lib e libè pou tout moun anndan peyi a ki vle voye senpati nou bay moun Wanament ki vle ede yo nan lit y ap fè a. Jounen jodi a nou pa gen yon kote ki ka ede Pòtoprens pou ba l manje, pou fè ede l fè anyen. Dominiken pran tout fatra lakay li. Tout sa ke ameriken pa vle achte nan men l, tout sa lòt peyi pa vle achte nan men l, tout sa ke yo pa vle pou yo manje ankò, yo anbrate, yo anbale yo, yo voye nou vann, yo voye yo vann nou pou nou manje, pou ba nou plis maladi, pou tiye nou. Jounen jodi a tout moun konnen dlo se lavi. Dlo k lavi a, ki pase lakay nou ki te ka wouze jaden nou. Nou te ka pran l, nou pirifye l, moun ka bwè l, fè yon pakèt bagay. Jounen jodi a dominiken vle masakre nou pou li. Moun Wanament m ap di nou kenbe kouraj. Batay la fèk kòmanse. Si n te gen yon leta k pa t yon leta visye, ki pa t ap chita negosye, vann peyi a, vann tout sa peyi a posede, tout byen nou nèt bay etranje, se t ap bèl moman pou n t ap viv Izo, Ti Lapli, Jeff, pou n t ap viv tout nèg k avèk zam anndan peyi a, ki t ap Wanament ap goumen kont enterè peyi nou, kont teritwa nou, kont popilasyon nou an, kont manman, pou manman nou, pou frè nou, pou sè nou nèg yo vle vin masakre pou sa k ap bon pou nou. Se t ap bèl okazyon wi pou popilasyon an t ap wè bouch zam nou yo vire sou fwontyè dominiken an pou defann popilasyon an. Men non, e pa yon leta konsa n genyen. Nou gen yon leta kowonpi, yon leta visye, yon leta k toujou ap chita vann peyi a ak blan, vann estati nou, vann enterè nou, vann tout bagay nèt. E sa k fè lè yon nèg ap di resous nou genyen nan sòl nou an m ri. Anojou la pa gon Ayisyen k konn sa k rete sa k pa la. Paske nèg yo vann lè yo vle. Nèg yo vann tout sa k gen la an kachèt. Pa gen moun ki konn èske n gen lò vre la, èske n gen dyaman, èske n gen iranyòm ankò. Paske nèg yo vann tout sa k genyen. M panse ke jodi a la li lè li tan. Moun Wanament jodi a e kou pa nou e nou k pran baf lan. Men m voye senpati m ba nou e m ap di nou, e pasaj ki pa genyen, si gen pasaj, jodi a la m ta dwe ap woule vè Wanament pou m al moutre Dominiken, yeah, desizyon nou pa t pou nou goumen a pwòp tèt nou. Fason yo vann nou an, fason yo pozisyone nou an, fason yo ekspoze nou an. Non, nous sommes des Haïtiens. Di sòl sa yon sèl mèt, tout moun konnen sòl sa l gon sèl mèt e pou nou l ye. Nou menm les Haïtiens, Dominiken, frekan n ap vann nan, kòm se leta ayisyen k vann peyi a, ki vann moun Wanament nan batay la. Men m ap fè nou konnen, gen moun avè nou toujou. Pa dekouraje moun Wanament e pèp ayisyen an. M swete nou konprann e byen gade sa k ap fèt la la. Pa kite 1000 goud nèg yo fè nou egare. Frè m, sè m yo, m pale nou de konsyans konsa, ann konsyantize nou. Tout moun ki vle ede moun Wanament yo, m lese wout la lib pou nou pou n pase al ede yo. E sa m te vle fè nou konnen. Moun Wanament nou nan kè m. E pa jodi, pa demen. M pa konn kot pasaj la ap sòti. Moun Wanament ankò, On lòt fwa, nou nan kè m. N ap ret swiv.